mon frè? Ah, mwen poze m la, papa. Ou konnen pa gen anyen, men nèg yo oblije sou mwen, papa. Nèg yo serye ap byen fè. Yo, pa gen kòb non, men. Se pa ta la non, papa. Ay, yo fòkè, men. Ti kòb. Ey, kot lòt mafya a? Li pa janm rive nan baz bonè. Misye se sèl nèg ki pa janm rive nan baz la bonè non, papa. Y ap jere may li, men. Yo, m pa ka konprann misye. Kèk kay moun, kèk manje l al dèyè la, papa. Nèg sa plen moun, bay. Bon, bon, misye entèlijan, monchè. Nèg ki gen pawòl, wi. Nèg ki gen pawòl. Depi l antre nan baz la, mwen mèt di w. Ap gon bagay vin la kanmenm. Ap gon bagay kanmenm. Ah, monchè. Se nèg ki wil anpil, papa. Adje nèg. Se lè m di w sa, men. Y ap mawon baz la, men. Ah, mesye ap kraze. Gang, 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 gang. Frè m, frè m, frè m. Ba mwen. Sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. M konnen ou pa pote yon bagay. Ou pa pote yon bagay menm. Tande m, tande m, tande m. Nou pa respè yon lòt fason? Ya. Non, nou konnen. Mesye, m p ap ban nou manti. M p ap ban nou manti. Nou konn Jones? Jones. Jones, pa nèg te nan baz la avè nou la. Nèg te nan baz la la. Nou vin pa t janm wè a. E pa misye? E pa misye? M pa di w pa pote yon bagay. M pa lo, m di w pa pote yon bagay, nèg. Fwa dènye m jwenn misye, mesye. M p ap ban n manti. Pandan m wè misye, m wè mesye frè wi. A ou te sou fake kilè ou te jwenn nèg la? Bon, tout moun ap di nèg la mouri ou jwenn nèg. Ki nèg ou jwenn la? Mouri ou di la wi. Ki nèg ou jwenn la? Jamè monchè mouri non monchè. M pa pran bagay sa nan men misye. M poko kwè bagay sa. Ah non, m pa pran bagay sa nan men misye. Ki bagay misye ap di? Ann nou kite eksplike. Mesye, m pa pran sa nan men w. Ann nou chita mesye. Ban m eksplike. Bon, di m chita menm, m oblije. Nou konnen m p ap bay manti. Nou te konn wè m fre konsa? Non. Sa k pase? Bagay yo chanje. Mesye, m p ap ban n manti. Mwen Johnson li fre menn. Kot misye te ye? Kòb, tout bagay. Vin chita pou ba nou news la papa, vin chita. Vin chita pou ba nou news w ap ba. Depi nou pa wè w konsa w ap byen fè, nou konnen w. M p ap ban nou manti mesye. M jwenn misye byen fre, byen klin. Menm kote, kote li di m li te ye. M pa kwè. Bon. Mesye, m pa kwè. M pa kwè. M poko menm fin pale. Kiyès sa? Kiyès sa? Papa m frè m tout tan. Ay, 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 ay. Respè, respè, respè. M ap pre, m ap pre, men a ipokrit monchè. Ah, monchè. Sa regle menm. Pa bezwen fin pale. Bòs ap pale kounya. Ou la avè nou, ou la avè nou. Kote w te ye? Ok, ok, kote w te ye? Kote w te ye? Kote w te ye? M te fon rive lòt bò a la, men nou pou moun fò nou vwayaje nan tout peyi. Konn sa l ye deja. Mesye, papa, ban m ba w respè, papa. Mesye, nou rèd anpil, mesye. Ou rèd, ou rèd, ou rèd, ou rèd. Se sa k fè nou pa abitye, men misye sere, Sa gen, bon, ou sot lòt bò, ou sot lòt bò, epi ou vin la, ou vin la san machin. Nèg konn sot lòt bò, pa machin. Non, machin mwen pou pa nan gaj, m kite lòt bò a la, men. Nan gaj, m kite, m di ban m tcheke nou nan baz, nou pa konn pa nan baz menm. Nèg yo chanje konplètman, nèg. Yo, mwen m leve, papa, m ale, papa. Ay, nèg yo kraze baz, men. Yo, wè, men, n ap pale, papa. Ok, frè. Yeah. Yeah, man. Wi. Jenny. Se kiyès? Se Dickens wi. Oh, baz mwen antre non. Oh wow! Shit! Sa k genyen? M pa wè lontan non. Ah sa fè lontan. Chita non. Kèt, ou vin bèl anpil wi Jenny. Ah ou konnen. Non, m ta pral vin lakay ou de fwa dènye. Ou konnen nèg ap fè ti brase, ou konn kijan bagay yo ye, m pa t kapab vini. W ap jwe di l mafya w. Non, ou konn ou menm se inik zanmi ke m pa ka manke. Sa k pase menm? Bref, yon bagay m vin pase di w la. Men, bagay sa, m ta renmen pou w gen kran pou n jere bagay sa. Ou konnen m toujou la, m gen kran pou sa. Ou toujou menm jan? Oh! Waw! Anyen pa chanje. An pasan, ban m di w. Yon dyaspora ki fenk sot lòt bò la nan moman an la. Kisa? Lè m di w li gen kòb la, li gen kòb. Sa n ap fè? N ap kidnape l oubyen? Non, kidnape non. Jis, misye mande m yon moun pou l ka fonksyone. Pou l ka pase de twa moman ansanm avè l. Brèf, on bwas avè l oubyen Ya, ya, on bwas, on bwas. Ou wè jan on bwas mafya. Pou ka dedwane misye. Kounye a, kisa w konnen w pral fè? Ou menm ki pral di m. Ok. La, ban m ba w prèv. Ou wè mwen, pandan m vini la, misye gentan vide kòb sou mwen. Lè m di vide kòb la, vide kòb. Ou wè la. Misye gentan ban m sa. Ou wè? Sa l ba ou l pou mwen? Non, kòman pou ou a? Li poko kontwole. Sa vle di pou m ka jere may la pou li. Pandan l ban m sa, kounye a mwen m pral separe ansanm avè w pou k achte bagay met sou ou, konnen pou mete w on jan. Lè misye vini, ou konn may yo deja, ou konn Ah, e pa frè sa, ti sa e pou mwen l voye. E pa pou l voye vre. Ah, m konnen w. E pa zanmi m ou ye? Se te pou m t ap di w. Kounye a sa, n ap separe l pou nou de. Ok, ok. Men wa chanje sa. Bagay pou pran pa w la pou ban m pa m nan. Sa li poko ban m mèt li sa m pa depatchay bon ou konprann. Kounye a pou achte bagay met sou ou. M pral vin ak misye la. Pou mete w byen fre, pou ka kale tèt misye nòmal. Pa kite l alè konsa. Konnen m pa jere ti sa. Ou di l gen kòb. Ah, depi wè m di w misye gen kòb. Ba l kale tèt. Ah, ou pa menm nan bezwen achte grèf, men tèt ou deja waw! M te fin ba w tout kijan n ap al fè tout aksyon yo. Ou wè la m prale, m ap tounen a misye. Bon, kòm m gentan di w tout bagay yo kijan yo ye deja, la ou menm ki M pral chanje m pou m tann ou. Ya, ya, mwen m ap vini. Ok, baz. Ya, respè zanmi. Ya. Ok, la, kounye a m pral prepare m la pou m tann dyaspora. Mesye dat sa ti nèg sa di lal jwenn moun li poko janm tounen toujou. Oh! Oh oh! Afè map pale de ou la. Waw! Chita non. E wi. Salut. An pasan, men dyaspora m tap pale w de li an. Misye non moun kòm m te gentan di kijan tout bagay ye deja. M pap rete, m ap kite nou la. Diskite tout sa nou gen pou nou diskite. Si gen lòt bagay tou. Anfen. Ou konprann? Ok frè m. Yo. Ok, m pa gen pwoblèm non. Respè, respè cheri. Ya. Ok. Ou pase m di nou kòman tout bagay anfòm? Anfòm. E pou ou? Bon, pa twò mal non. Yo, bèl bebe, retire linèt la m wè non. Wè m cheri. Wow. Ou pa mal. Sa vle di ou wè m ka pase? Ok. M di w, m wè ke zanmi m nan te pale m de nou deja, pa vre? Ok, m pa di w se yon dyaspora m ye, fèk antre. Wi, li di m se yon dyaspora. Pa gen bagay nan peyi a. E, an pasan, ou manje deja? Wi, m fè sa. Ok, an pasan bèl fwi. Mèsi. Ok. Poukisa w pa retire linèt sa pou m wè w? Ou pa mal non. Oh, m ka fè yon ti kanpe. Men mwen. Waw, ou fòm cheri. An pasan tou, non pa m se John. E ou menm? Se Jane. Waw, Jane, ou bèl non. Mèsi. Pase m pa vin la pou tout bagay sa yo. Sa w vin fè isi menm? Ou konn sa m vin jere deja, so m vin fè yon ti vizite, apre sa pou m tounen ankò. M pa fè anpil tan. Bebe. Cheri. Poukisa w pa retire linèt sa pou mwen? Oh, retire linèt la pou mwen non, baby. Ou wè byen? Ah, ok, mwen wè. Ou menm tou, poukisa w pa fè ti kanpe m pi byen wè w? Waw, anfòm cheri. Ok. Sa w vin fè isit menm? Bon, m vin isit la, pa pou m di w pou m rete ni pou m fè yon pakèt tan. Se yon biznis m vin mete isit la, pou m met kèk moun jere ladan, pou m fè tout moun fè kòb. M vin pase ti van isit la, pou m vin pran ti van, ou konprann sa m di w lan? Apre sa, m gen nenpòt se kay la, m vin pou m jere yo paske m tande chak moun, moun yo nan leyaj. Sa vle di moun yo pa vle peye bay sa yo dèske m pa isi, kounya m vini pou m jere sa. Ou konprann sa m di w lan? Ok. So, m jis vini. Apre sa tou m gon pakèt zanmi, m gon pakèt rasta ki manke m anpil tou. Depi piti m avè yo depi m vini. Ok, bon zanmi w lan t ap pale de ou. Ki misyon w gen pou mwen menm? Kòm ou gen biznis ou vin pou ouvri, ou gon pakèt kay, ki plan w gen pou mwen? Bon, plan m gen pou ou, m pa gen madanm, fò m di w m pa gen madanm, m pa gen fanm. Oh, ou gen anpil chans. Misyon m gen pou ou se ba w tout sa w bezwen, tout sa w vle epitou Remèt mwen kòb sèlman. Tèt chaje. Ebyen m gen anpil chans wi. Wi. Bon, pase cheri, m pap ka rete non. E vre w ale rapid wi. Gon yon negòs m gen lòt bò a la fò m pase jere. Apre sa, n ap pale, n ap kontinye pale epi tou m ap vin lakay ou yon lòt lè. Ok, m ap tann ou. Ok, ou gen kòb la? Non, m pa gen kòb non. Ok, pa gen pwoblèm non. Epi poukisa ou pa mande m kòb tou? Ou pa bezwen, ou pa bezwen wont non, ou pa bezwen pè mande non. Se kounya m gen aksè, e ou t pral di m? Ok. Oh ok, mèsi. M pa rete non. Ok cheri. Ou ale cheri? M ale wi. Wi ok. Ou gen pou mwen cheri? Mwen tou. M ap tann ou wi. Bon. Mesye oh. Antouka, jounen m pral byen pase la. Ouf. Jounen m pral byen pase la. M gen 200 dola.